Bonjou oubyen bonswa, sa depan de nan lè wap gade videyo sa. Jodi a nou pa vin pale w de kowonaviris. Se vre son sijè ki popilè, men nou di olye nou strese w, nap retire strès pou ou. Sijè jodi a se poukisa yon fanm twonpe mennaj li. E ret gad videyo a jiska lafen paske nan fen videyo a nou pral gen kèk medam ki pral di nou yo menm poukisa yo twonpe mennaj yo. Si w fèk vini sou chanèl la, pa bliye abòne epi peze ti klòch notifikasyon an paske chèn nan pral gen yon pakèt bagay sou li e nou pa ta vle w pèdi anyen nan videyo ki pral lage sou chanèl sa a. Ok ok nou tounen, nou konnen ou sansib pou megabayt ou, alòs nou pap fè w pèdi pasyans nap antre touswit anndan sijè a. Depi lontan youn nan pi gwo pwoblèm koup yo, moun ki renmen yo, piti oubyen gran, nou konnen se enfidelite. Nan videyo a la nou pral pale de enfidelite feminin nan. Nan pwochen videyo a petèt nou espere pale pou gason yo. Nou pral ba w 7 koz, 7 rezon ki fè fanm nan twonpe w. Premye rezon, gason an chanje twòp. Moman ke ou t ap koze avè l la ak moman li twonpe w la gen twòp bagay ou chanje lakay ou. Li te renmen ak yon jènjan, yon djentlemenn ki te gen yon bèl vi sosyal e ki ap fè l plezi chak jou, k ap fè l konprann li renmen l chak jou. L ap ba l ti kado, ba l ti flè, eksetera, otomatikman ou vin tounen yon gwo parese, ou pa fè bagay sa yo ankò, ou chanje twòp, ou pa gen tan pou li, fanm lan ap twonpe w. Dezyèm rezon, li avè w paske se ou l jwenn. Si s on fanm ki renmen avè w sèlman paske l pa t jwenn yon pi bon nèg, bwa mare nan men w. Otomatikman l jwenn yon pi bon nèg, l ap kite w. Menm si l pa jwenn yon pi bon nèg tou premye moun ki koz avè l, nenpòt moun ki koz avè l sa ka rive l twonpe l avè w, li twonpe w avè l, paske l gentan konnen li menm avè w nou pa gen avni, li pa renmen w, li pa bezwen w, li just la paske l pa t jwenn yon pi bon moun, li mete w la. Men otomatikman li jwenn yon lòt moun pou l fè yon relasyon serye, l ap bliye si l te renmen avè w, otomatikman yon moun kòmanse ba l ti apwòch, li santi l renmen moun nan, e menm si l pa renmen moun nan tou sa pa gade l paske l pa gen ankenn enterè nan ou. Twazyèm rezon, relasyon an twò monotòn. Si chak maten nan yon kantin mezanmi se mayi moulen y ap kwit, tout timoun lekòl la p ap manje. Sa vle di, nan kad relasyon n ap pale yo la, si fanm nan chak jou s on sèl aktivite, ekri avè l pa sms, rele l sèlman, sa sèlman w ap fè, apre sa w mare l tankou yon sak, ou mete nan yon kwen, fanm lan ap kite w pou l al jwenn yon nèg k ap mennen l fè ti soti, k ap fè lòt aktivite avè l. Ou pa sipoze kite l statik, fòk nou toujou dinamik, fòk nou toujou ap bouje, fòk nou toujou ap envante nouvo bagay nan relasyon nou an. Katriyèm rezon, fanm nan pa renmen lè w twò pèpè di l, ou pa sipoze twò renmen l. Ou pa dwe twò renmen l pou w vin rive nan yon pwen pou w parano. Se kòmsi w vin tounen yon pès pou li, yon pwazon k ap ante l. Chak jou w ap fè jalouzi, w ap plede di l, m konnen w ap kite m, m konnen w ap twonpe m, m konnen, m konn sesi, m konn sela. Lè w fè sa, ou atire sa, ou rele sa vin lakay li. Li te renmen avèk yon moun ki apresye valè l, fòk ou toujou rete moun sa. Epi ou pa sipoze toutan ou gen tan pou li. Fòk ou kontinye regle rès aktivite w ou te abitye regle yo. Ba li tan, men fòk ou ba l libète li tou. Lè w twò renmen l konsa, ou vin pi negatif ke w pozitif. Ou pa gen konfyans nan tèt ou, ou pa gen konfyans nan li, anfèt, relasyon an fè plis bak ke l fè avan. Pou n fini ak pati sa, lè w twò renmen l ou vin gen twòp tan pou li, li vin pa ba w menm enpòtans lan ankò. Senkyèm rezon an se paske li ka anvi kite w. Se pa tout fanm ki gen kran. Si l anvi kite w li ka pa jwenn okenn mwayen pou l fè sa apa de twonpe w. Li gen dwa pè fè fasafas la avè w e youn nan meyè mwayen ki pi lach pou l fè sa se itilize enfidelite kòm yon zam pou l konbat sa. E si w dekouvri ke l ap twonpe w, ou gen anpil chans pou kite l, donk w ap kite l olye se li menm ki mete kran pou l kite w. Sizyèm epi avan dènye rezon, li kite w paske seksyèlman ou p ap regle anyen. Si gen yon bagay ki pa nòmal lè n ap fè lanmou, ou pa janm rive detekte pwoblèm sa a pou chache rezoud li, l ap santi l kwense. Se vre yo pa t janm montre w fè sa lekòl, se vre ou pa t gon pwofesè, men chache yon patnè w, ale sou YouTube, chèche yon mwayen pou w chache aranje sa. Si se pa sa, li pral chèche yon lòt founisè k ap bay yon pi bon pwodui ke ou. E pa ti sa k tris la. Setyèm epi dènye rezon. Enhen, ou pa t konn sa! Vanjans. Se vre se rezon ki pi banal la, se rezon ki pi peril la, men pa janm souzestime pouvwa vanjans. Se yon vrè fòs li ye kay yon pakèt moun. Ki rezon yo jwenn anndan vanjans lan? Rezon an senp, ou te fè l sa, li ta renmen ou goute dezespwa ke l te genyen an, donk li remèt ou l. E sèt fwa si, l ap 10 fwa pi di ke sa ou menm ou te fè l sibi a. Kèlkeswa ou te twonpe l on lè, kèlkeswa ou twonpe l oubyen w ap twonpe l, ou toujou ap twonpe l, menm si s on bagay ki gen 5 an, li ka toujou kenbe l nan tèt li epi pou l sèvi avè l kont ou. Dayè, fanm pa konn bliye. Oke, ou konn toule 7 rezon yo kounya? Enben, ou pral evite sa? Non monchè! Si w ta di w konn kijan pou fè pou yon fanm pa twonpe w, se kòmsi w di w konn kijan pou fè pou w imòtèl. Si mesye yo dakò, di sa nan kòmantè. Medam si nou pa dakò, di sa nan yon kòmantè. Epi rete branche sou chanèl la, paske lòt semèn se ap kout pa gason yo.